si m di Bondye ke m fò, m di Bondye ke m konprann ke m entèlijan, Bondye pral ban m yon bagay jis pou teste entèlijans mwen. E meyè fason pou Bondye teste entèlijans mwen, se pa difikilte. Sa vle di difikilte ki prezante nan vi w la, pou mwen menm pèsonèlman, li pa jis difikilte, li yon fason jis pou Bondye wè èske m fò jan m di ke m fò a vrèman vre. So, jounen jodi a, si w gon meyè bagay ke w ka aprann aktyèlman la, se kominikasyon. Se kijan w ka deal ansanm avèk moun epi kominikasyon. M pa jis di w pou w aprann kijan pou w ka pale ansanm avèk yon fanm, tout sa se fatra. So, m pa jis fè videyo sa la jis pou montre w pou pale ansanm avèk yon fanm. Poze san w. So, ou dwe konnen jis pou kijan pou kominike ansanm avèk pwòp pèsonalite w. Paske lè w ap mache nan yon chanm, du moment ke w negatif, depi premye pa ou fè nan chanm sa, tout moun wè ke w gen yon enèji ki negatif. Imajine ke ou nan yon kote tout moun ap ri, akoz ke pwoblèm ke w gen nan vi w, ou jis parèt ansanm avèk vizaj ou nan yon sans, tout moun ka devni tris an menm tan. Ou konprann? Se yonn nan fason ke pou m di w ke se pa tout moun ke w deal ansanm avè. Fò w, pafwa anviwònman kote w ye a, fò w deside lese moun sa yo jis pou ale nan yon lòt anviwònman. Se sa k ap ede w chanje pèsonalite w prensipalman. Se pa fonksyone ansanm avèk menm stil de moun yo, menm tip de moun yo. So, pou ki rezon ke m di ou dwe aprann kominikasyon? Paske n ap viv nan yon mond kote tranzaksyon fèt chak jou. So, tranzaksyon ki fèt la, se ke ou bay yon moun yon pati de ou, moun sa ba w yon pati de li. Sa vle di, du moment ke m nan pwosesis ke m ap aprann de ou, w ap aprann de mwen tou. Sa vle di m ap fè yon tranzaksyon ansanm avè w. Lè w fè biznis, ou nan tranzaksyon. Tout bagay sa yo se tranzaksyon. Alò, si w pa konn kijan tranzaksyon fèt alentèmedyè de yon konvèsasyon, m ba w garanti ke ou poko ni pre jis pou reyisi menm 1 pousan nan sa w dwe reyisi nan vi w. Prensipalman, ou dwe aprann kijan pou w ka devni meyè konpetitè, paske ou gen ChatGPT ki pi entèlijan pase w. Devan ChatGPT, ou 10 fwa pi stipid nan mond lan. Paske ChatGPT egziste jis pou l fè yon fonksyon. Si w poze ChatGPT yon kesyon, kesyon w poze l la, se li l ap ba w repons la. But, si yo poze w yon kesyon aktyèlman la, kisa w pral di? M te konnen l wi. So, ou dwe aprann kijan pou devni smart. Of course, ou p ap ka devni smart ke ChatGPT, but ou dwe met mindset ou ajou. Sètadi ou dwe aprann fè konvèsasyon. Se pa pale ansanm avèk menm moun stipid ke w gen akote w yo, se pa fè menm tip de konvèsasyon ki p ap mennen w nil pa. Se chache yon sosyete kote ke w ka devlope mantalite w. The choice is yours.